Ou wè sa w di a la, li gen plas li. Men ou wè 100 cheve a, m pa kwè manman w t ap janm wè nan mwen, pou m ap ba l ti 5 goud, 10 goud li dèfwa pou l ka achte ti bagay ba ou pase nan bouch ou. Enbesil, bègwè. Si w di sa m fout kraze relasyon m te gen ak manman w nan pou w pa janm mache nan vi w ankò. Yo patizan m pral ba w 2 chwa la. Se swa w ban m antre nan biznis mwen oubyen m rele bakòp lapolis vin pran w la patizan. Ou tou sanble a vòlè a. Ou wè bagay bakòp ti chen ti radòt w ap voye la o, tout se ti bobin yo ye. Ou wè la, se ant m plen figi w avèk ti kalòt la, oubyen ou lage pye devan m nan la. Si w kite m nève la, l ap di pou ou frè m. E kòm m wè w sanble yon evade, bon oke. M ba w legen. Bon wè, m pral antre nan biznis mwen an la. Si m manke ta sòti lè m pran rekreyasyon m jwenn ou deyò a la, m ap fè bwa kale sou ou tande patizan. E kòm m pa ta fè tout tan m bò lari a fòk mwen te ale, sa ka rive mwen ale. Men e pa presyon w ap bay yo la pa ki bann kaka boujwa ki fè m ale tande frè m. E mwen k pou ale. Pou m byen di w, depi lè mwen te fin kwaze ansanm avè w la, se avè w sèlman m ap kòmanse, e tout nan nwit, depi m met tèt mwen atè, se ou menm mwen wè devan m. Tande non, tande non, mwen te di w sa deja. M vrèman apresye w. M pa vle w panse si m ap travay konsa pou ou, pou w panse ke se yon zanmi mwen ye pou ou. Non, non. M vle w panse ke mwen plis ke yon zanmi pou ou, oke? Oke? Ebyen, oke, Sonia, m ap fè sa pou ou. Men, mwen pa ta vle se yon sèl fwa pou nou ta kwaze. M ap fè sa pou ou, e m kwè ke n ap toujou rete zanmi. Mwen byen anfòm, bèl ti dwa, tanpri, tanpri, sa k pase? Ou pa renmen kole sou mwen? Oh, sa mesye sa ap di konsa? Kote m pran la? Mesye, eskize m pase tande pou m antre. Non, gen yon kondisyon, sa vle di, la, yon nèg pa renmen pèdi tan, se sa k fè wè m di sa dirèk, alò mwen m pa rayi, wè, si w wè. Nimewo telefòn ou enpòtan pou mwen, ou ka ban mwen, epi rele w, paske nou toujou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Bon Jezi, kisa pou m fè la? Men Orlando ap pale ansanm avè m, m santi m renmen Orlando. Gen Jerry ki pale avè m, m renmen Jerry. Mista King pale avè m, mwen renmen Mista King. Bon, gen yon lòt ankò wi, m bliye non l. Bon, m pa konn kisa pou m fè, m pa konn ki fason pou m ta fè pou m fè chwa antre tout moun sa yo k ap pale avè m nan paske m renmen yo tout. M bezwen yon bon plan pou m teste yo pou m wè nan yo tout la ak kiyès m ap rete. Paske pou le moman m poko ka fè oken chwa. Antouka, m santi m plis renmen Dudley. Men, dèfwa moun ou konn renmen an, se pa li menm ki renmen w tou. De tout fason, menm lè m santi m plis renmen l, men m ap fè yon fason pou m gen yon bon plan pou m teste yo tout. Lè m fin teste yo, apre sa, moun ki bon an, e avè l m ap rete. Bon, Bondye, e si toutfwa tout sa m teste, yo tout yo bon? Kounya la, kisa m pral fè? Tèt chaje. Antouka, m ap eseye a premye plan. Kèt mesye, apa m vin la m pa wè jenòm nan? M byen enterese avè l, gade m ap mache pou li, epi l fè konsa l pa menm konn sa menm. E li te di m se nan espas sa li toujou ye, kòman m fè pa wè l? Piga se yon pwoblèm li genyen non. Bon, sa pa Tania? Kisa l ap fè nan lari a la? Jan m konnen l pa konn sòti. Bon m rive kote l la pou m mande l sa l ap fè nan lari an, pase m konnen l pa konn sòti konsa. Oh, sa k pase la menm Dayou? Hey, m panse w bliye m wi, sa fè lontan m pa janm wè w. M eseye rele w sou telefòn m pa jwenn ou, m pa konn si telefòn ou gen pwoblèm. Sa fè lontan wi nou pa bouzen pitit. Ah, mwen la wi pitit, ou konnen, travay mwen pa ban m tan. Jodi a se yon ti konje m gen la ki fè w wè m la jodi a wi. Men kòman w ye, kòman w di m ou gen zen pou mwen? Ban m non. Humm, tèt chaje pitit, tèt chaje. Bon, kounya la mwen menm m tèlman gen bagay pou m di w, tèlman gen koze pou nou pale, epitou m tèlman gen yon sèvis ke m pral mande w pou rann mwen la, èske w prè pou w ede m cheri? Konnen deja cheri, e bes mwen ye. Kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen, m ap kapab. Ou dakò? Bonjou Tania, kijan ou ye? Mwen anfòm wi Wood, e ou menm? Anfòm wi, gras a Dye. Bon, di m kisa w fè nan lari an la non? Pase m konnen ou pa konn sòti konsa. Sa k pase? Bon, mwen pa konn sòti non Wood. Men, mwen jwenn yon jenòm ki ban m yon randevou. Mwen pa t ka pa vini, men l di m se nan plas la m ap jwenn li. Bon, mwen vini depi talè an, mwen pa jwenn li. Oh! Ou nan jenòm toujou? Wa sonje ou te gen youn, sa m te di w pou li e ou konnen l pa t bon, esplike m non, di m kijan l rele. Men Staking wi, èske ou rekonèt li? Mwen te rankontre l la, mwen avè l nou te pale, li ban m nimewo l, li te di m se la m ap jwenn li, mwen vin la m pa jwenn li e nimewo l te ban mwen an li pèdi. Èske ou pa rekonèt li? Humm, ebyen oke pitit. Depi lontan m konnen ou toujou la pou mwen nan nenpòt jan sa ye. Bon, pou m byen di w, nan moman la pitit mwen, ti mesye yo pa vle ban m souf nan zòn nan. Tout kote m vire, y ap anmède m. Tout kote m fè yo nan kò m. Monchè, m tèlman gen moun dèyè m, men m vle fè yon esèy, m vle eseye yo pou m wè nan tout la kiyès m ap kenbe ladan yo. Men, travay sa e ou menm k ap ede m fè l. Oh! Sa w di m la pitit? Fò ta moutre m yo wi baz. Paske mennaj mwen nan zòn la l rete baz. Bon pou ta di m ou gen tout nèg sa dèyè w, lè w pral panse e chans ou genyen epi ou bouzen. Ou bouzen sou mwen la non bes pou m pa konnen paske lè w gen anpil nèg dèyè w e pa chans ou genyen non. Bon Dayou pitit, sa w ap di la? Bay vag tande, bay vag avèk sa w ap di a. Bon, ann pase a bagay serye. E plan m genyen an, m ap voye w al teste youn nan ti mesye yo pou mwen. E pa sèl ou menm m ap voye non, m gen yon lòt demwazèl m konn pale ansanm avè l, m ap voye l al sou do pye youn. M ap teste yo tout, epi aprè sa, sa k genyen an, moun ki bon nan tès ke m pase yo a, avè l m ap rete. Mesta King? Ah, m pa rekonèt moun konsa. Men, dekri l pou mwen non, e pa nan zòn nan l rete? Wi Wood. Yon sexy li ye, men li toujou avèk yon kas nan zòrèy li. Yon atis wi li ye. Mwen menm, m pa rekonèt moun konsa non. M pa rekonèt li e m pa kwaze moun sa sou wout mwen. Ebyen Wood, mwen la lontan sa wi. Mwen pa kwè m ap rete ankò. Èske w ap fè wout la ansanm avè m oubyen? Non, mwen p ap deplase ansanm avè w non paske mwen gen yon lòt wout mwen pral fè. Ou mèt ale. Ebyen pa gen pwoblèm non Wood. Mwen kite w wi, n ap pale. Bon, kòman yo ye konsa? Li genlè se yon bann avè yon pakèt pitit. Sa w di m la? Ou byen konn sa w pral fè pou mwen la? Ou mèt ban m non yo. Bon, gen youn ki rele Dudley, gen youn ki rele Orlando, gen youn ki rele Jerry, epi lòt la rele Mista King. M panse ou p ap di m mennaj ou a se youn ladan yo non? Ah, ou gen chans. M te kwè pa m nan te ladann pitit. Bon, ban m di w yon pawòl, ou renmen tout? Èske w santi w renmen tout? Bon kounya la, poukisa ou oblije poze m kesyon si m renmen tout? Ou pa oblije poze m kesyon, ou se gran timoun. Alò ou panse si m pa t renmen tout, m t ap nan teste pou m konn kiyès ladan yo pou m pran? Non! Sa m pa renmen an, m t ap tou pa pale ansanm avè l. Sa m renmen an, m t ap ret avè l. E paske m renmen tout wi pitit. E sa k fè ou wè m di w e tès m ap pase yo pou m ka wè grenn pa m nan ladann nan wi. M dakò avè w wi. M dakò, m ap rann ou sèvis la. Men sou kiyès w ap voye m an premye?